N ap salye chak zanmi ki pral gen pou gade ti videyo sa, kote ke n ap di w bon jan Info Plus pote pou ou nan ti videyo sa, yon enfòmasyon ki fenk tonbe de ti jèn gason ke yo te akize, an palan de Obed Joseph, ke yo te akize kòm prensipal sispè e de meurtre ti jèn demwazèl la ki sot mouri nan jou pase yo la, ebyen lapolis te mete avi de recherche dèyè misye kòm se akize, kòm ta fè konnen ke se misye ki tiye jèn demwazèl la, ebyen gen yon towo ki gentan pase pa devan, li gentan jwenn ti nonm nan, ebyen li pote l ba lapolis. Men kesyon n ap poze tèt nou, ki kote misye te ye, kijan fè towo sa gentan al mete men sou misye pou pote misye ba lapolis, e towo sa ankò m pa vle site non l ki vin pote misye bay lapolis lan, e tout moun konnen kiyès misye ye nan peyi an, epi ki arive gentan mete lapat sou ti jèn gason an, ebyen tout sa yo se kesyon pou nou poze. Mwen menm, m p ap opine nan bagay konsa, m pa lapolis, m pa jounalis, sèlman m se yon youtubè, m ap fè videyo, m jis ap bay yon enfòmasyon. Ebyen, m pral envite nou gade ti videyo sa kote ke yo pran misye, ebyen misye aktyèlman, misye nan komisarya, ebyen m ap envite nou al swiv ti videyo sa, men anvan, n ap pran yon ti poz, n ap tounen toutswit. Ebyen mezanmi, jan ke m te di nou an, nan ti videyo sa nou pral fè w viv kote ke yo pran Obed Joseph, yo mete misye nan komisarya, sa vle di misye nan men lapolis. Misye nan men lapolis pou lapolis fè swit nesesè pou konnen èske misye li menm menm li koupab oubyen èske misye li menm li pa koupab. Mwen menm mwen pa ka di anyen nan bagay sa, mwen pa ka opine, paske mwen pa plase pou sa, m pa lajistis, m pa lapolis, se lajistis ki pou fè travay li pou konnen èske misye koupab, èske misye li menm li pa koupab. Men sèl bagay m kapab di, se yon ka ki vrèman, vrèman, vrèman konplike, paske yon fwa misye di li pa konn demwazèl la, e yo fè konnen ke ankò misye te di nan 2 semèn konsa, 2 semèn de sela ke yo te pirate kont li, epi moun yo lè yo fouye Facebook misye, yo wè tout zòn, gen nenpòt 3 mwa de sela, misye t ap ekri ti dam nan, yo t ap konvèse ansanm sou Facebook, e misye di li menm li pa konnen ti dam nan. Sa vle di se yon ka ki vrèman konplike, nou pa ka konn si misye ap bay manti, si misye ap pale verite, ebyen mwen envite w ann swiv, n a fè kòmantè pa nou. Obed, Obed. Talè, fò ti kanpe. Klere mwen, bro, klere figi m. E la, y ap remèt Obed nan komisarya Pòtay Sen Jozèf. E, polisye yo. Aktyèlman la, y ap antre avè l. Y ap antre avè l, jounalis yo gentan sou plas. Y ap antre avè l, chèf la fè l kanpe. Filme komisarya, filme komisarya. La, nou pa komisarya. Komisarya de Pòtoprens pou nou ta bay li la. Komisarya de Pòtoprens, chèf la? Wi. E la gen envestigasyon. Chèf la mande pou y al komisarya de Pòtoprens avè l. Al komisarya de Pòtoprens avè l. E la gen envestigasyon. E li pa deside kenbe l, li di ke se komisarya de Pòtoprens pou y al avè l. Non, se diskisyon k ap fèt. Aktyèlman la, yo fè nou antre, yo fè yon swivi, yo pa vle. M ap rele yo. Bay Sen Jozèf. Nan komisarya Sen Jozèf la. Aktyèlman la, yo mete l nan garde à vue pou suit nesesè yo. Trè, trè byen. Non, yo va mande ke yo ta transfere l imedya nan komisarya de Pòtoprens. Jiska prezan, nou poko ka konfime si se lapolis ki pral avè l, si se moun li te mennen, nou pa ka fè sa. Ansyen! Ansyen! Wi! Boul, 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 boul! Ou ka ban n fon ti filme l tou piti anndan? La, jan n ka gade la, Obed ki koupi nan yon selil nan komisarya Pòtay Sen Jozèf, kote mesye yo ki te apreyande l, yo remèt li bay lapolis, malgre chèf de pòs la pa t vle resevwa l, li te di se nan komisarya de Pòtoprens pou yo mennen l, men nèg yo te di aske fò yo pran l, men pou le moman la li anndan li chita, yo remèt li, e n ap fè moun yo wè ke yo remèt li jan yo te pran l lan. Ou ka fè ti kanpe? Ok. Fò wè. Pa bliye ou sou radyo Tele Inovasyon. Nou la pou n fè w viv kòman sa ye, nou prezan pou ou, pou nou fè w viv kòman sa ye nan dosye Obed Kiki ke yo de yon krim de kidnapin e de krim Evelyne Sincère ki yo ke yo te kidnape e ki ke yo te jwenn mouri e Dèlma 24 nan jou yo la e akize a ki te gen avi de rechèch dèyè l. Lapolis te mete avi de rechèch dèyè Obed Kiki e pou kounye a la e li nan men lapolis, yo remèt li bay lapolis. E n ap di mèsi ansanm avèk tout moun ki te la ansanm avè nou pou viv kòman sa ye. E se la n ap di w babay e n ap di w babay Obed Kiki nan men lapolis. Ebyen mezanmi nou fin gade e ti videyo a nou wè kote ke yo pran jenòm nan, misye nan men lapolis kounya la, e jan ke m te di nou avan mwen menm m pa ka kòmante nan koze sa pou m konn si misye koupab, si misye inosan, m pa konn bagay sa mwen menm, se lajistis ki plase pou fè travay li. Ebyen e nan kòmantè la, M envite nou na di mwen kisa nou panse nou menm menm, èske nou panse misye koupab, èske nou panse misye inosan. Ebyen si w potko fè sa nap di w pou abone avèk chanèl la pataje l avèk zanmi w, ebyen kite yon like pou nou, nap di ou babay a la pwochèn.